ye timoun? Si se premye fwa w pase sou chanèl la, non pa m se Ashley e si ou deja yon abòne deja, mèsi anpil paske ou retounen jodi a. So jodi a mwen pral kreye look sa pou nou, nou konnen se fall li ye timoun, so n ap jwenn fall makeup look nèt ale pou 2 mwa until Christmas rive. Nou konnen Christmas se winter, pral gen yon lòt bagay ki pral fèt, ok? So jodi a mwen pral itilize new eyeshadow palette Juvia's Place fèk soti ansanm avè l ki rele Afro Galactic, se konsa l rele. Timoun, eyeshadow palette sa tèlman bèl, epi nenpòt moun ki konnen m, w ap konnen mwen se yon kolektè de Juvia's Place, ok? Nenpòt eyeshadow palette yo sòti, nenpòt pwodui yo sòti, m tèlman renmen konpayi sa. Depi l sòti, m ap achte l. M pa bezwen konn si m bezwen l, si m pa bezwen l. Nou pa sipoze fè menm jan tou non, se mwen k konsa sèlman, ok? So, nou pral kòmanse. Si se premye fwa, sonje abòne, like, kite yon kòmantè pou mwen. An nou kòmanse. So, kounye a, n ap kòmanse avèk sousi a. Dabitid, m pa fasil fè sousi m nan videyo, men kounye a, mwen ap rantre nan groove kote pou m fè l nan videyo a. So, jan nou ka wè a, avan, m pa t montre tout bagay nèt, paske m di m pa konnen si nou enterese ou pa, paske anvan mwen itilize kreyon an pou m trase sousi an, konsa, mwen itilize yon bagay ki rele Hermes Glue. Timoun ki itilize l, lè w itilize Hermes Glue an, li kenbe sousi a nan plas, cheve yo pa gaye, ok? Li sèch klè, li pa yon pwoblèm, ni li p ap domaje sousi w, anyen konsa, ok? So, apre sa, mwen nèke pran yon kreyon, jan nou ka wè a, mwen swiv tras sousi m, mwen pa fè yon extra liy, mwen just swiv tras sousi m, epi mwen trase li ni anwo, ni anba, epi kounye a, jan nou ka wè a, m ap itilize kreyon sa pou mwen ka ranpli kote ki pa genyen cheve, anpil cheve yo, ou dimwens kote ki pa genyen cheve ditou yo, ok? So, se sa m ap fè. Kreyon m ap itilize a, li soti nan Wet n Wild, and number an se 603, paske mwen pa itilize kreyon ki vrèman nwa, mwen itilize kreyon mawon, ok? Ok, jan m di nou an, mwen jis ap ranpli kote ki pa gen anpil cheve. Si pou vire tèt ou agoch, pou vire tèt ou adwat, ou konprann sa m di w la, pou ka fè yo byen, ke nou fè sa. Kounye a, mwen yon ti jan monte anlè sousi a pou m ka fili, paske mwen renmen lè gen arch lan. Sousi m pa fèt konsa, but e konsa mwen renmen, ok? So, kounye a nou fini avèk pati sa. Kounye a m ap itilize ti bwòs sa, li rele spoolie. Mwen achte yo nan Amazon, m kwè m te achte 500 pou 10 dola ou 9 dola, m pa sonje egzakteman konbyen l te ye, men m konnen se nan pri sa ke li te ye. Kounye a m ap itilize l pou m ka bwose devan sousi a, paske nou pa vle kite mak kreyon an ladan l konsa. Gen moun ki itilize poud pou yo fè sousi yo, yo itilize jèl. Mwen menm mwen renmen kreyon, paske li ba w plis posibilite pou konnen kisa w ap fè a. Kounye a, mwen pral netwaye anba sousi a, m ap itilize yon concealer ki yon ti jan pi klè pase po natirèl mwen. Epi m ap itilize ti bwòs plat sa. Ou toujou bezwen yon ti bwòs plat pou ka rantre anba sousi a byen, pou w pa sal sousi pwòp, ok? Ti bwòs sa, mwen kwè mwen te achte li nan Temu. Timoun, m tèlman renmen Temu. Oy, poukisa m ap fè advertisement pou Temu? But no, seriously, Temu, yeah. E la mwen achte pifò bijou, tankou lè nou wè m ap fè videyo mwen mete, se la kounye a mwen achte yo, ok? Yo pa mal, ok? Pou pri a, yo pa mal, ok? So, jan m di nou an, kounye a m ap netwaye anba. Kounye a m pral netwaye anlè sousi an, mwen pral itilize yon concealer ki mache ansanm avèk po pa mwen. Epi concealer sa mwen ap itilize a, li sòti nan NYX Cosmetics. Sa mwen itilize pou m netwaye anba sousi a. Ok? Ok, kounye a, n ap netwaye anlè sousi a. Sa a soti nan MAC Cosmetics, epi li se NW40, ok? Mwen itilize menm bwòs lan pou m fè sa, mwen jis siye li nan yon ti papye. Paske mwen pa vle sal anpil bwòs avèk concealer, paske li vrèman difisil pou netwaye, ok? Li pran tan. Bwòs pran moun tan, an jeneral, pou netwaye. So, m ap fè menm jan pou lòt sousi a. Makeup sa te vrèman fasil, li pa konplike ditou. Nenpòt moun ka fè l, ok? So kounye a mwen pral blende concealer an, nou pa vle kite l konsa. M ap itilize yon lòt ti bwòs ke mwen te achte nan Temu ankò. Bwòs Temu yo, yo ok, men mwen pi renmen Morphe brush yo, ok? Yo pi soft, yo blende pi byen, but Temu brush yo ok. Pou fè bagay konsa yo, men pa pou vrèman blende eyeshadow, no. Ok, kounye a, m ap itilize foundation stick sa ki soti nan Juvia's Place kòm eyeshadow base mwen. Mwen itilize yon eyeshadow base ki yon ti jan pi nwa jodi a, paske pou eyeshadow mwen pral itilize a, mwen vle li parèt yon ti jan pi fonse, ok? Lè w vle l parèt pi fonse, ou itilize yon eyeshadow ki, I mean, yon eyeshadow base ki pi fonse. So, m ap itilize foundation stick ki soti nan Juvia's Place. M kwè li rele Sokoto. Yeah, li rele Sokoto. Epi kounye a m pral itilize tape, tape se, tape sove lavi m, ok? So, si ou poko konn, kwake mwen konnen kote pou m plase eyeshadow a, men mwen vrèman renmen tankou lè w retire tape la, kòman li parèt kare, li parèt sharp, liy nan parèt clean, ok? So, se sa k fè m itilize tape, menm lè m konnen ki kote pou m mete eyeshadow a, ok? Epi si w ap kòmanse, ou pa vrèman konnen kote pou mete eyeshadow a, jis konnen ki kote pou plase tape la. Depi w konnen kote pou plase tape la, ou ok. Alright? Now, timoun, eyeshadow palette sa tèlman bèl, jan m di nou an, se kolektè Juvia's Place m ye. M genyen tout eyeshadow palette ke Juvia's Place soti ansanm avè yo. Yo pa chè, yo vrèman bon mache, epi kalite a, mwen poko wè yon kalite konsa. Jan nou ka wè a, gade ki jan eyeshadow bèl. Kounye a mwen itilize eyeshadow sa. M pa konnen si se yon koulè burgundy li ye, m kwè yon bagay konsa, yon wouj grena. Epi mwen itilize bwòs sa ki soti nan Morphe. Epi mwen jis ap pake eyeshadow a, mwen poko blende li. Mwen jis ap pake li sou do zye mwen. Ok? Timoun, eyeshadow palette sa yo. Oh. Yeah. Si w ap kòmanse, ou pa menm bezwen tout koulè sa yo menm, paske Juvia's Place, yo gen eyeshadow ki natirèl, whatever eyeshadow ou bezwen yo gen, epi jan m di nou an, yo bon mache, ou ka jwenn yo nan Ulta, online, kote w vle, ok? Kounye a, m ap itilize yon bwòs, mwen pran yon koulè ki gen yon ti koulè wouj, I mean, jaune abricot, pou m ka blende pwent eyeshadow wouj grena la, ok? Ou pa vrèman wè li parèt paske se tout pwen an sa, mwen pa t vle jaune abricot a parèt fonse fonse. Epi nou gentan prèske fini tou wi. Kounye a, m ap itilize yon gel liner ki soti nan LA Girl Cosmetics, epi m ap itilize bwòs sa ki soti nan Amazon, epi m ap fè tankou yon ring liner. Oparavan, mwen te vle fè yon ring liner, epi apre sa m chanje ide, m di w konsa k pase. Ban m jis trase do zye m, epi apre sa m ap blende gel liner an pou l ka fè eyeshadow a parèt yon ti jan pi fonse toujou. Ok, kounye a n ap wè mwen retounen ankò, mwen ap mete eyeshadow sou do zye m toujou. M te di m t ap kite yon ti espas pou m te mete yon lòt eyeshadow, apre sa m di w konsa k pase, m pa bezwen tèlman mete anpil eyeshadow sou sa. Ok, m ap jis itilize yon sèl eyeshadow a. So mwen ale, mwen go back, mwen pran bwòs lan ankò, epi mwen jis pake wouj grena lan sou tout do zye m nèt. Ok, so m pa bezwen itilize plizyè eyeshadow. Ok, so kounye a mwen fin trase ring liner an, mwen p ap kite l konsa, mwen pral blende li. Mwen pral itilize yon bwòs pou m ka blende li. Ok. Si ou vle, ou ka jis trase do zye a epi ou kite l konsa. Si ou pa vle toujou wè m ap fè a, mwen nèke pran yon ti pencil brush, ok, epi mwen blende li, ok. But ou ka kite l konsa, whatever you want. Epi timoun, si nou gade videyo a, tanpri, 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 Share li pou mwen ansanm avèk yon moun ke ou konnen ki ka renmen sa k ap fèt la bò isi a, ok? Yeah. Kounye a, jan nou ka wè a, mwen jis ap blende, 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 blende. Lè ou pa kite gel liner a dry, li yon ti jan sèch, li yon ti jan pi fasil pou blende. Kwake pa m nan potko sèch, men m te sipoze jis fè youn epi m fè lòt la, ok? Kounye a, mwen pran yon lòt bwòs, mwen pa gen pyès pwodui nan bwòs la, mwen pa gen eyeshadow ladan anyen. Mwen jis ap blende wouj grena lan ansanm avèk gel liner an pou m fè yo tankou melanje ansanm, ok? Nou wè kijan m ap fè, mwen gade pa anba nan glas mwen. Toujou vire tèt ou kote ou vle vire l pou ka wè, pou ka mete l nan sans pa w, ok? Jan m t ap di nou an, di gen anpil fwa, gen moun ki di m konsa, ou genlè sòti anpil paske ou toujou fè makeup. Non, m pa al pyès kote, no, no, no. Kounye a, m ap itilize yon eyeshadow, yon glitter glue. Mwen achte li nan NYX Cosmetics. Oparavan, m te di m t ap kite look la konsa, bon, m di, nou pa fè bagay la so senp konsa, ok? Ou ka jis kite l konsa, l ap vrèman bèl, jan m di w la. Men kounye a, mwen pral mete yon ti glitter gold, yon ti glitter lò, m montre nou konsa. M pa konnen poukisa m pa t kite clip la yon ti jan pi long. Lè w ap koupe timoun e gwo koze, ok? Lè w ap koupe clip yo, ou mete yo ansanm, yeah. So, mwen itilize glitter glue sa ansanm avèk yon bwòs ki yon ti jan fluffy pou m ka depoze li. Mwen pa mete sou tout do zye a, mwen jis mete li nan devan corner a, konsa jan nou wè mwen fè l la. Timoun, lè m di nou look sa te vrèman bèl, vrèman bèl. M toujou swete m te gon kote m prale, but, m pa gen pyès kote m prale. M fin fè l, retire l, lave vizaj mwen, epi go to sleep. Ok. But, glitter sa mwen te achte yon pakèt sou Amazon, m kwè, menm 7, 8, 9, 10, m pa konnen, yon douzèn, m pa sonje konbyen l te ye. Kounye a, sa se lè pou m fè ti danse mwen. Kounye a, jan m di nou an, nou wè sa m ap di nou an? Wè lè w retire tep la, kòman eyeshadow a, wè? Kòman, ou pa menm bezwen fè anyen menm, ok? Kounye a, n ap travèse nan vizaj lan, nou konnen nou sipoze itilize yon krèm pou figi nou, e mwen renmen Nivea Soft, se li menm sèlman mwen prèske itilize sou chanèl la, ok? Kounye a, nou pral itilize primer. M ap itilize 2 primer jodi an. Primer sa, mwen te achte li, se yon konpayi mwen te konn fè yon subscription, tankou ou peye chak mwa epi yo voye yon bwat makiyaj ba ou, ok? M pa fè sa ankò paske kounye a m gen twòp makiyaj, m pa menm gen kote m mete yo menm, so m retire subscription nan. Bon, m pa menm sonje kòman li rele, yeah, yeah. Kounye a, nou pral itilize primer prefere mwen ki se Hydro Grip, li soti nan Milk Cosmetics. Kounye a sa, mwen ap sèlman mete li kote ki fè plis grès yo, ok? Fwontèn tèt mwen, do nen m, kote sa yo. Epi nou toujou bezwen primer timoun, li pwoteje po pou fond de teint pa rantre nan ti pore yo, paske tout moun gen ti twou nan figi yo, yo rele yo pore. Ou pa vle yo rantre ladan, paske depi yo rantre ladan, y ap ba w acne. E sa fè gen anpil moun y ap mete makiyaj sou bouton, makiyaj sou bouton. Li pa bon. Li pa bon. Bouton yo p ap janm geri, ok? Kounye a, m ap itilize ti bagay sa ki rele Painterly Paint Pot. Mwen achte li nan MAC. Ti trick sa, mwen aprann li nan men yon lòt ti dam ki fè YouTube video, li rele Savannah Silver. Li gen dwa pa menm wè video a menm paske li pa pale kreyòl, ok? Lè ou mete l konsa, li pwoteje lè w ri, tankou w konn wè liy lè w ri an, li pwoteje l pou makeup la pa crease. Kounye a, n ap mete eyelashes nou, timoun. Mwen di nou kòman nou mete eyelashes la plizyè fwa, nèke gade pa anba nou wè kounye a mwen travèse nan yon ti glas ki pi piti. Mwen jis depoze li nan mitan zye m epi mwen pran de pwent yo, mwen rale l vin devan, konekte l epi rale dèyè, konekte epi w fini, ok. Kounye a la timoun, si w ap sòti ou konnen w ap nan solèy, ou pral fè anpil tan deyò, makiyaj la pral fè anpil tan nan figi w, mwen sigjere ou, yeah, pou itilize yon poud anvan ou mete fond de teint an. Ou wè, apre mwen fin mete primer yo, mwen mete poud la, makiyaj sa l ap rete nan figi w, li p ap fè grès, li p ap bouje, timoun, nou mèt kwè m. Poud mwen itilize a, li soti nan Anastasia Beverly Hills, li rele Orange, m pa sonje non an non. Well, si nou enterese, n a mande m epi m a ba nou non an. Men li soti nan Anastasia, li gon orange ladan, m pa sonje, ok? Kounye a, n ap itilize fond de teint nou, fond de teint prefere mwen. Tout tan, se li mwen itilize plis. Mwen itilize lòt, men se li menm mwen toujou itilize plis. Li rele Fix Fluid, li soti nan MAC, epi m ap itilize koulè NC47. Ok? Epi m ap itilize yon bwòs ki soti nan Real Techniques. M fè figi m konsa paske m gen yon ti fond de teint ki pran nan sousi m, men mwen ale back, mwen fikse li ankò. Ok? Lè w ap fè makeup, nenpòt ti erè ou fè, pa fè twò gwo erè, ou pi souvan ou ka fikse yo, ok? Kounye a, mwen pran eponj sa, mwen achte li nan Juvia's Place, ok? Kounye a, mwen jis ap tape tout vizaj mwen, epi nou wè kòman fond de teint an vin rantre nan po m, li jis chita. Ok, kounye a se lè pou nou mete concealer nou. Concealer sa m ap itilize a, li soti nan CVS, li soti nan yon konpayi ki rele L'Oréal, epi tou m ap mete li nan anba zye m, m pral mete sou do nen m, nan fontèn tèt mwen, tout kote lè w rantre anba yon limyè, limyè ap frape nan vizaj ou, se la m pral mete l, ok? Epi kounye a m ap mete sou do nen an, nan fontèn tèt la, jan m te di nou an, ok? Kounye a, nou pral blende li, m ap itilize eponj sa ki yon ti jan mouye, epi mwen jis ap peze li rantre nan po a, timoun. Nou wè kòman li bèl. Timoun, m gon grip. Grip sa fò l gen nenpòt 3 semèn sou mwen. M poko janm wè yon bagay konsa. Tout remèd mwen pran, bagay la pa janm calm down. Avan m oblije al lopital, m di bagay sa pa nòmal. Epi pou jan l fè tèt mwen fè m mal, kou m fè m mal. So kounye a nou konnen nan sezon sa, sezon tanperati ap chanje a. Sonje pou nou bwè ti te jenjanm nou, ok? Rete fè bwè ti vitamin nou timoun pou nou. Mwen menm m pa renmen fè, m pa renmen fè yo, men m toujou konseye yon moun pou yo bwè yo, ok? Kounye a nou jis ap blende, blende, blende pou nou make sure that nou pa mache nan lari an konsa avèk li nan anba zye nou. Ok, kounye a nou fini, nou pral travèse nan contour. M ap itilize yon fond de teint stick, mwen achte li nan Wet n Wild. Mwen jis ap mete li nan fontèn tèt mwen, nou wè kote mwen plase li. Ok, kounye a nou pral blende li. M ap itilize bwòs mwen te itilize pou fond de teint an. Paske lè w itilize bwòs mwen itilize pou fond de teint an, mwen wè li parèt pi swa, ou konprann, pa gen mak rete, tout bagay jis melt ansanm. Ok. Epi si nou tande yon ti bwi timoun nan background nan, na eskize, moun sa yo se tankou yo konnen lè m ap rekòde pou yo vini vin ap fè bwi nan tèt moun san rete. Ok, m rayi sa. Ok, kounye a nou pral itilize poud sa pou nou ka set concealer an. Mwen itilize eponj ki soti nan Juvia's Place la. Epi mwen jis ap peze poud la rantre nan po mwen. Ok. Kounye a, m ap itilize bwòs sa, m ap itilize bwòs sa pou m ka retire rès poud lan ki rete nan vizaj mwen. Kounye a, nou pral itilize liquid blush. Timoun, lately, mwen vrèman renmen liquid blush. Epi sitou blush sa, li vrèman bèl. Tout liquid blush mwen yo so far, yo soti nan Juvia's Place. Epi m gen kèk ki soti nan Elf Cosmetics too. But mwen vrèman renmen pa Juvia's Place yo. Jan m pale de Juvia's Place, yon moun ka konnen Juvia's Place peye m, m pa ka tann pou yo peye m. Men pwodui yo vrèman bon, timoun. Pwodui yo tèlman bon. Juvia's Place sipoze peye m paske m ka byen fè advertisement lan pou yo. Yo sipoze peye m. Epi bwòs sa m ap itilize a tou, li soti nan Juvia's Place, se te yon holiday collection. Nan mwa desanm yo te soti ansanm avè l. M konnen mwa desanm sa yo pral soti yon bwòs kanmenm. Well, whatever sa yo soti avè l, m ap achte. Ok? Ok, kounye a, m ap itilize bronzer sa ki soti nan Fenty Cosmetics by Rihanna. Epi m ap itilize bwòs sa, mwen kwè mwen te achte li sou Amazon on vrèman, vrèman long time ago, ok? Epi poud lan rele Coconutty. Epi mwen jis plase li kote mwen te mete cream contour. Kounye a, nou pral fè nen an, m ap itilize ti bwòs sa, m pa sonje kote m te jwenn li, but mwen itilize menm poud ki soti nan Rihanna, nan Fenty Cosmetic lan, pou m ka contour nen an, ok? Kounye a, mwen pral netwaye clean contour a. Mwen itilize menm poud mwen te itilize anba zye m nan, ansanm avèk eponj lan mwen te itilize a. Epi kounye a, nou dust powder, nou retire poud lan. Kounye a, nou pral fini ansanm avèk zye a. M ap itilize menm wouj grena mwen te itilize a nan ti bwòs ki yon ti jan plat pou l pa twò sann anba zye mwen, epi mwen jis plase li anba. Kounye a, mwen pran ti fluffy brush sa ansanm avèk eyeshadow wouj grena, epi pou m ka blende lòt eyeshadow, well, pou m ka blende eyeshadow wouj grena, ok? Kounye a, n ap itilize blush sa, li soti nan Juvia's Place, li rele Volume 1, timoun. Oh gosh, gade kijan blush lan bèl. Mwen mele de koulè yo ansanm, epi mwen jis plase li nan cheekbone mwen. Kounye a, mwen jis ap blende li pou make sure that li parèt bèl. Timoun, makiyaj sa te tèlman bèl. Well, m toujou di sa chak makiyaj mwen paske yo bèl vre. Ok, kounye a, mwen pral mete highlighter mwen. Highlighter sa soti nan Juvia's Place, epi m ap itilize yon fan brush ki soti nan Morphe. Ok? Epi mwen mete li nan cheekbone mwen, m pral mete sou do nen m avèk sou po bouch mwen, yo rele sa Cupid's bow an anglè. Epi kounye a, nou pral set tout bagay, m ap itilize setting spray mwen ki soti nan Milk Cosmetics. Hou, epi mwen benyen tout tèt mwen. Kounye a, m ap itilize ti ventilatè sa. Timoun, ti ventilatè a tèlman cute, li pink avèk gold, li bèl. Mwen achte li nan, m kwè mwen achte li nan AliExpress. Yeah, li soti nan AliExpress, ti ventilatè a. Pa menm chè menm, li te ka vann yon 10 dola, m kwè. 10 dola ou 5 dola, m pa sonje. Ok, kounye a, mwen sot mete yon lòt kòsaj sou mwen, mwen foure wig mwen nan tèt mwen, mwen mete zanno m, bijou m, epi kounye a, m jis ap ranje li, timoun. Epi kounye a, nou pral fini ansanm avèk bouch lan. Lip liner sa m ap itilize a, li rele Scorpio, li soti nan Juvia's Place. Mwen renmen Juvia's Place lip liner yo, paske yo vrèman creamy, yo pa gen yon konn ap mete se goumen pou ap goumen pou koulè a parèt, men depi w pase sa w fini. Jan m di nou timoun, Juvia's Place, I think they're the best. Juvia's Place is the best. They should pay me. Really pay me. All right. Epi kounye a, mwen pral itilize lipstick mwen, li soti nan MAC, li rele Runner. Kounye a nou pral mete yon ti gloss, m ap itilize gloss sa, li soti nan Juvia's Place, li rele Sweet Orange. Se yon gloss koleksyon yo fèk sòti ansanm avè yo. Epi timoun, sa se final look la. Sa nou panse, timoun? M vrèman renmen look la. Look la dark, li deep. And it's beautiful, ok? Mèsi anpil paske nou te gade videyo sa. Si ou gade l pou rive jis nan finisman, timoun, li p ap koute w anyen pou jis peze subscribe button nan, peze like la, mete ti klòch la on pou pa miss lè m poste yon videyo. Paske gen anpil fwa, gen moun ki konn ap di m, oh, m pa wè lè w poste, m pa wè lè w poste. Se paske nou pa mete ti klòch la on. Depi w pa mete ti klòch la on, ou p ap fasil wè lè m poste yon videyo. Share ansanm avèk yon zanmi w, kite yon kòmantè pou mwen. Mwen t ap vrèman, vrèman apresye sa, paske lè w kòmante, lè w ban mwen yon like, ou ede m pouse videyo a pou plis moun wè l, epi tou, plis moun ap aprann kòman pou nou fè ti makiyaj nou. Epi kounye a, se tan mwen pran pou m fè yon ti relax, pou m chante, danse, m toujou fè sa. Paske depi m ap fè makeup mwen, m toujou gen mizik mwen la pou m ap danse, chante. Paske se sa ki fè kè m kontan, ok? Mèsi anpil timoun, mil mèsi paske nou te gade videyo a. Mwen vrèman apresye sa, epi m a wè nou nan yon lòt videyo. Bye!